Gade perimèt Palè Nasyonal la, zòn Channmas, zòn Kafou Fèy, èske w ap kapab travèse? Bonjou Guy Marc Casséus. Bonjou Sévère, bonjou, bonswa tout moun ki konekte Radio Mega. Nou kontan maten an ankò pou nou la nan dezyèm nimewo Travèse nou pou nou di w èske w ap kapab travèse nan diferan sikwi ke nou siyone yo pou maten an. Kòman sa ye pou maten an pou ou menm k ap gen pou soti nan zòn nan Nazon, ou menm k ap gen pou soti nan zòn nan Lali, w ap kapab anprente Kafou Poste Machan san difikilte. Nan estasyon sa a, nou deja remake prezans yon kamyonèt k ap chaje an direksyon Kafou Ayewopò pou maten an. Ou menm k ap gen pou travèse onivo de zòn nan Channmas la, w ap kapab travèse san difikilte pou maten an. Ou menm k ap gen pou soti nan zòn nan Bwa Vèna, ou menm k ap gen pou soti nan zòn Avni Charles Sommer, w ap kapab anprente Kafou Tifou san difikilte pou maten an. Ou menm k ap gen pou travèse nan zòn nan ri Kapwa, w ap kapab travèse san pwoblèm pou maten an la. Ou menm k ap gen pou travèse nan zòn nan ri Oswald Durand, w ap kapab travèse san pwoblèm pou maten an. Zòn nan ri Sent Onore devan lopital jeneral toujou rete bloke swit avèk revandikasyon medsen yo, yo menm ki toujou ap mande meyè kondisyon travay. Kòman sa ye pou ou menm k ap gen pou travèse nan zòn nan bò stad la, tout bagay anfòm? Deja nou remake prezans plizyè kamyonèt, plizyè bis k ap chaje an direksyon zòn nan Petyonvil, genyen tou k ap chaje an direksyon Klèsin. Ou menm ki prale 3 me, w ap kapab jwenn machin pou ede w travèse nan diferan sikwi sa yo pou maten an. Kòman sa ye nan Maglwa Anbwaz la, tout bagay anfòm, w ap kapab travèse san difikilte pou maten an. Ou menm k ap gen pou travèse zòn sa w ap kapab fè l san difikilte. Nan stasyon tinèl la, tout bagay anfòm. Deja genyen prezans plizyè kamyonèt k ap chaje an direksyon anba lavil, genyen tou k ap chaje an direksyon 3 me pou maten an. Kòman sa ye nan zafè sekirite pou maten an, nou pa remake prezans otorite polisyè yo nan lari a. Ou menm k ap gen pou travèse, l ap mande pou fè anpil pridans paske a nenpòt kèl moman sitiyasyon yo menm yo kapab chanje. Avan nou ale, kite nou swete yon bon anivèsè avèk Oni Wòchbwen k ap fete yon nouvo prentan jodi a. Se Mèt Lenè Caséus ki mande nou pou nou fè sa. Mwen rele Guy Marc Caséus, n ap kwaze demen maten pou yon lòt nimewo Travèse, si Bondye Granmèt la ba nou otorizasyon. Mèsi, mèsi Guy Marc Caséus ki t ap di nou kòman sa ye nan sant vil.